Pa di aswè a se yon plezi pou n kapab nan mikwo Edifa kòm toujou, kòm ou konnen l deja, se zanmi w, frè w an Jezikri, pastè Charnel Joseph, ki toujou la nan priyè minwi, nan dotre aktivite Edifa. E aswè a nou la pou yon emisyon trè espesyal e mwen deja salye tout zanmi Edifa e mwen salye pastè Marc ak tout fanmi l, mwen salye madanm Sofoni, mwen salye frè Accès, mwen salye evanjelis Juanes, marenn Ernst, mwen salye tout ekip Edifa Horizon Chrétien, mwen salye nou tout abondaman nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jan mwen sot di nou an, e nou nan yon emisyon trè espesyal aswè a, paske mwen gen yon zanmi, Edifa gen yon fanmi, paske menm jan n souvan di sa, kèlkeswa moun ki abòne ak Edifa, k ap swiv Edifa kèlkeswa kote l ye, li se la fanmi Edifa. Donk, nou gen yon manb fanmi Edifa ki avèk nou e toutalè mwen pral prezante w li epi li menm l ap kapab di w, men mwen menm an swa gen bagay m p ap ka di w paske w konnen kòman bagay yo ye. Donk, ou menm k ap swiv nou, e pataje, abòne, like, kòmante Radio Télé Edifa. E mwen p ap bliye salye tout nouvo abòne nou yo. Mwen p ap bliye pou m salye tout moun ki toujou konekte avèk nou depi lè nou te kòmanse pou jiska nos jours. Mwen salye nou nan non Jezi. Pa bliye Edifa la pou l edifye lèzam, pou l ede nou a sove, pou n kapab jwenn le royaume des cieux. Se pa paske Edifa ap mennen w, men se paske l ap ede w, l ap bakòp ou nan chemen an. M espere w pataje, m espere w kòmante e m espere w beni avèk nou atravè emisyon sa a ke nou pral pataje ansanm. Edifa se Edifa pa w, mwen pou ou la e mwen toujou la pou ou, sa vle di an nou met tèt nou ansanm pou n kapab avanse à la gloire de Dieu. Ou menm ki pral swiv emisyon sa a, mwen salye w trè fò e mwen salye tout zanmi Almirante yo k ap swiv nou la. E m panse ke gen anpil moun Almirante k ap swiv nou, menm jan nou gen moun ann Ayiti, nou gen moun Chili, Brezil, Lèzetazini, Kanada, Gwadloup, Matinik, Fòdefrans. Nou gen anpil moun k ap swiv nou atravè lemond, men nou pa ka bliye zanmi Santo Domingo yo, nou pa ka bliye zanmi Almirante yo, tout moun k ap swiv nou nan Repiblik Dominikèn. Mwen salye nou trè fò nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Jan m te di w li a, pataje, abòne, like, kòmante avèk Radio Télé Edifa. Mentenan, mwen rive lè mwen pral prezante w ke zanmi sa a, ki se frè m, ki se frè w an Jezikri, paske tout moun ki aksepte Kris, k ap travay dans le royaume des cieux, ce sont les fils de Dieu. Mèsi a tout moun ki deja branche, ki pral branche. Mentenan, nou pral derape avèk zanmi nou ki avèk nou kòm mwen te di w deja. Bondye beni w, Bondye avè w, kòman w ye? Sèvitè, Bondye beni w ankò yn fwa e nou anfòm avèk Jezi. Se yon plezi pou n kapab ansanm nan Edifa aswè a. Kòman w kapab eksplike zanmi Edifa moun sa yo, moun sa a, excuse moi, y ap gade la, kòman n rele, kote l soti, etc. Alò, la famille Edifa, kèlkeswa kote w ap gade nou, mwen salye w nan non de Jezi, ki gen tout pouvwa. Se yon onè, yon plezi pou m pase nan kay la e pou nou fè si bèl travay sa. M tou vle pataje non m avèk ou. Non pa m se Frè Psalmiste Romus Edno. Kòm gen anpil nan nou, bon, ki ka deja rekonèt nou e nan repiblik la, m swete w swiv avèk anpil atansyon. Ok. Donk, kòman ou se yon salmiste, men ki kote w ap viv isit an Repiblik Dominikèn? E m ap viv Almirante. Alò, m pa t mal salye moun Almirante yo. Amèn. Ou mèt salye yo, ou mèt salye yo. Men mentenan, kòm se Almirante w ap viv, kòman w te antre an Repiblik Dominikèn, nan ki ane, kòman sa te ye pou ou? Nan ane m te antre Repiblik Dominikèn, se 2017, nan mwad mas. E byen ke gen kèk bagay ki pral pale la, avan tou de sa n pral pale a, nou te deja gen sa nan tèt nou, men Dye te fè yon lòt pakou avèk nou, epi nou te vini la menm, sa nou pral pale de li a, se la li kòmanse. Se la l kòmanse. Wi. Ok. Men mentenan, kòm w ap viv Almirante, nan Repiblik Dominikèn, m panse Este. Wi. Este. Ede. Exactement. Donk, men pou an Ayiti, èske w kapab di zanmi yo kote w soti an Ayiti? Èske ou fèt nan yon fanmi kretyèn ou di mwen se èske se isit ou aksèpte Kris? Amèn, amèn. Alelouya. Gonayiv, mwen fè pakou de ENRI epi Gonayiv, etid mwen, Dye pèmèt ke nou tèmine etid klasik nou tou sa. Epi de sòti ENRI Gonayiv, nou vin fini avèk etid klasik nou, epi nou vin vini an Repiblik Dominikèn pou nou kontinye lè swit nesesè. Pou kontinye lè swit nesesè, sa vle di etid inivèsitè. Wi, wi, wi. Ok. Men èske jiska mentnan ou poko antre nan inivèsite? E pou inivèsite a, bon, nou t ap ouvri karyè nou, e ofiramezi sa n t ap swiv pou peyi an, bon, nou te vin di ke malgre nou t ap ouvri sa, nou fè yon ti kanpe nan wout. E n ap avanse avèk ministè nou toujou, ofiramezi epi pou n wè si pou n antre nan sa n gen pou n fè. Ok. Men èske Salmiste gentan marye ou di mwens s on jèn? Wi, s on jèn, s on jèn, s on jèn, s on selibatè, s on selibatè. S on selibatè. Fò n fè yon ti blag tou. Non, se ke si y ap gade yon videyo, konn ki moun y ap gade a. Amèn, amèn, amèn. Byen ke moun ki konèt nou, yo konnen gen anpil, ban m di l konsa, m toujou renmen di l ni legliz mwen, gen anpil ti zwazo dèyè psalmis lan, men Bondye poko bay li. Anpil ti zwazo. Wi, anpil ti zwazo. Alelouya. Alò, m ta swete ke zwazo yo, se zwazo, men menm jan evanjelis Telor di l, pwason pa konpatib avèk zwazo. Zwazo pa konpatib avèk pwason. Alò, si se zwazo, m espere se zwazo. Se pa pwason. Amèn, amèn, amèn. Donk, Salmis Romus, e kòman w santi w aswè a nan Radio Télé du Phare? E pou m byen di w, m santi m lakay mwen, m santi mwen anfòm. E m ap tou di tout moun k ap gade, moun ki pral gade tou, kontinye sipòte yo, paske y ap fè yon bèl travay nan repiblik la. Non sèlman repiblik la, m te kab di nan mond lan. Men m tou di w, e se yon travay k ap fèt vrèman pou ede wayòm Bondye an. Kèlkeswa kote w ye, ankouraje yo. E kèlkeswa zanmi m ki pral gade sa, sou paj sa w ye Edufa, m swete w abòne, ankouraje yo, like, pataje tout sa w ka fè. E Bondye p ap manke beni w. Yes, yes. Mèsi. Donk, ok, pou nou antre egzakteman, Salmis Romus Edno. Amen. Lè ou t ap antre dans le ministère, ou du moins ou t ap kòmanse ministè etanke salmiste, kòman w ka eksplike fason w te aksèpte Kris? Èske se fèt ou fèt anndan levanjil, ou di mwens èske ou se yon moun ki te konfese Jezi? E amèn, m vrèman renmen kesyon sa. Jeneralman, mwen fèt nan yon famiy kretyèn. Ok. E youn nan bagay tou, m tou ankouraje kèlkeswa moun ki gen pitit ou, e ki gen yon frè, depi se yon konsèy ou ka ba li pou Jezi, ba li l. E se gras a levanjil tou ki kap pèmèt jodi an e gon moun ki ka gade m e m te kapab di kap vin pale pou Bondye kijan Bondye gran. E epi men plan èdmi an se pa pou n te la jounen jodi an. Paske depi m ap grandi pou m byen di w m vle fè yon bagay global e nan bebe nou. Lè manman m fin fè m, epi pou gwo plan Bondye te genyen pou temwanyaj sa l ap bay jodi an, epi èdmi an te di li p ap kite m rive nan moman sa. Li te di li p ap kite m rive moman sa. Sa vle di ènmi an te fè plan Wi. pou pa t viv. Wi, wi. Paske te genyen yon alyans ki te fèt nan fanmi m. Alyans sa, sa vle di, grann papa m, li menm, li t ap sèvi Satan. Li t ap sèvi dyab. Wi, li t ap sèvi dyab, se sèvitè dyab li te ye. Men li menm, li pa t janm ka chape yon pitit. Lè l rive yon moman. Alò, li te sèvitè dyab, ou di mwens, èske se yon bòkò l te ye? Li pa t bòkò, men. Li te renmen dyab anpil. Li te nan dyab, epi dyab yo te aple l. Ok. Men konsa tou, yo te vin ba l yon angajman. Chak tan, li te gen yon dèt pou l ap peye. Menm si l pa genyen, fò l ap fè sakrifis pou l jwenn sa pou l bay. M rayi dyab, vre mesye. M pa ka pa rayi dyab. M pa ka pa rayi. Ok. Men mentenan, malgre sa, li pa t janm ka pare pitit. Li pa t janm ka chape pitit, epi gon moman li vin rive, li di men si m pa ka chape pitit, gon bagay m pral fè. Ok. Epi, l ale kote Satan yo. Li di men poukisa m ap sèvi nou chak tan se kriye n ap fè m kriye. Li di konsa, gon bagay m ap fè la. Kòm m gon pitit ki nan vant la, lè sa a, grann mwen te nan vant, gran grann mwen, li te nan vant. E li te gon pitit nan vant li. Ok. Li di, M ap sakrifye w pou Satan, si w ta ban mwen l, m ap tou sakrifye sa k nan vant lan pou ou. Sa vle di l ap tou ofri l ba li. Wi, pandan l tou nan vant lan. Ok. Se menm jan ou wè lè yo di m sakrifye yon moun pou Bondye, menm si w wè Satan ap fè tout bagay, li pa ka manyen l. Egzakteman. Wi. Epi, sèvitè, Satan tande sa l di a, paske Satan p ap ba l genyen. Satan, Satan vre, li dakò, li di m ap kite w fè l. Oh, Satan! Li di m ap kite w fè l. Epi, pandansetan, pitit la vin fèt vre, epi l ap grandi anba otorite satanik. Wi. Epi, sa Satan vin fè, gen anpil dèt pou k te gentan reponn nan fanmi m. Satan pa menm bay granpapa chans, chans, gran granpapa pou l reponn dèt yo, li vin kite yo sou kont granpapa m kounye a. Granpapa m. Egzakteman. Ki pa t konn anyen nan Satan. Egzakteman. Pandan gran granpapa m ap fon manje pou Satan, Satan tou kase kou l. Talè, li te malad? Li pa t malad. Sa vle di li mal fè manje a. E m ka tou di yon moun k ap gade m la, se sèl Bondye ki ka padone w. Ou ka toujou fè nan erè. Ou ka toujou fè kèlkeswa erè w vre, ou vle nan Bondye, li di li fidèl e jis pou l padone w. Men nan Satan depi w fè yon erè, ou deja la pou lanmò. Epi, sèvitè mwen, menm kote a li fin touye gran gran papa. Gran papa m ap grandi jèn gason. L ap vin fè l menas. E kèlkeswa moun ki pral tande nan fanmi m, y ap konnen sa m ap di a vrèman byen. Ki ka menm eksplike l pi byen pase w, paske se yo ki di w li. Non, non sèlman yo di m li, epi avèk sa w vin viv. Wi, nan fwontman m avèk Dye tou, paske Dye revele nou anpil bagay. E gen de bagay tou nou pa t twò piti, gen anpil bagay nou konnen. E gran papa m vin ap grandi, Satan ap fè l menas. Li di ou gen yon reskonsablite sou kont ou. Kounye a, pandan l di ou gen yon reskonsablite sou kont ou, gran papa m di men m pa t konn anyen nan nou. Kòman n ap di m gen reskonsabilite? Yo di si w pa konnen w gen responsabilite, ebyen w ap deja konnen. Sa vle di misye konn ap dòmi, ap tonbe sou kabann, fè l pase tout kalite mati. Mati. Sa vle di, yo vrèman maltrete l. Lè l vin rive yon lè vre, li wè pa gen lòt wout pou l fè ke aksepte sa. Kounye a, pandansetan, yo mande l yon manje. Li di li pap fè bagay, li pap nan bay Satan manje. Li pap nan manje Satan. Paske li pat konn bay sa yo, paske pat gon moun ki te eksplike l kijan pou l fè yo. Se nan Bondye ou ka toujou egare epi Bondye zanmi w. Men li prè yon lè, l ap fè w gen lespri. Men Satan, menm si w ap sèvi l la, ou mèt egare, li pa bezwen konnen. Ou fè erè, l ap manje w. Epi sèvitè, menm kote a vre pandan gran papa m vin dakò paske l wè yon sèl moman k rive se dakò pou l fè sa k gen pou l fèt la. Wi. Pandan l vin ap fè l, bon, misye t ap joure. Lè sa a, ou konnen fanmiy lan pa t janm ka gen pitit non. Men, piske li menm misye, gran papa m kounye a gran gran papa mouri. Epi li menm, li vin gen t ap fè pitit avèk madanm ni, gran papa m. Paske depi w nan Satan, li p ap kite w rive lè m ta di pou fè bon bagay. Depi bonè li gentan lage pil pitit nan men w, gaspiye w. Wi. Epi, pandan timoun yo vin ap grandi kounye a, Satan vin mande gran papa manje a, li t ap plenyen l pa fè l byen. Satan kase kou l, menm jan a gran gran papa m. A papa l. Wi. Kounye a Satan vin di, se sa m te bezwen. E Satan di, pa gen yonn nan nou ki kab di se levanjil nou ye. Men, èske nan epòk sa potko gen yon manm nan fanmi an ki aksepte Kris? Moun aksepte Kris nan fanmi sa, Paske se yon bagay ki te ra. M te kapab di, Dye ap voye yon sòlda nan fanmi m ki se manman m. Sa vle di, Gen de bagay Dye pral fè nan fanmi, li deja planifye l. Li planifye l. Moun ou wè Bondye voye nan fanmi w lan, li di li l voye, ou pa bezwen pè, menm si gen tout mechan nan fanmi w. E m, Grenn li voye ap chape. Mwen kwè sòlda sa k pral pataje yo la, yo pral terib. Men ke Dye fè l. Epi pandan l touye gran papa, li di, bon, kounye a m jwenn mayi. M pral manje sa yo kon grenn mayi. Li di m pral manje nou tankou grenn mayi. Waw. Sa vle di, li di pa gen nou youn ki ka di nou levanjil. Men Dye li menm l ap voye manman m, manman m te tou nan levanjil. Manman m vin marye a papa m, kounye a papa m vin gon fevè pou l pran Bondye serye. Dye voye manman m paske papa m se pa li ki ta jwenn manman m. Men gen de moun Dye oblije vle epanye yon fanmi, li voye yon moun pou al jwenn yon moun, wi, pou l fè de mirak nan fanmi sa. Epi lè manman m rive vre vin avèk avèk papa m, se la m ap vin fèt pou al tande gwosè gran temwanyaj ki gen pou fèt la. Alò m konnen ou ka gen kèk kesyon toujou, ou mèt kontinye pale. Non, sè ke m santi bagay la yon ti jan paske mwen menm lè m ap tande bagay sa yo, li moute plim nan do m pou m frape tèt Satan pi rèd. Amèn. Paske Satan se yon nonm m pa vle wè. Amèn, amèn. Paske m pa konn si evanjelis la konn di w sa. Amèn. Mwen gen yon bri priyè devan Bondye. Amèn. Pou Bondye fè m touye yon demon pou l pa egziste. Amèn, amèn, amèn. Paske m pa vle wè l. Amèn. M pa vle wè l. Men, ok. Aprè manman w fin aksèpte Kris, li avèk papa w. Kòman sa te deveni nan espas ke Bondye pral kòmanse fè mèvèy nan fanmi an? Amèn. E manman m, manman m, papa m te jwenn manman m fèt nan yon fanmi kretyèn. Ok. Sa vle di, e papa m tou malgre li te fèt nan yon fanmi, sa vle di ki pa yon fanmi kretyèn, men papa m grandi yon jan e se sa tou ki te pouse li kwaze a manman m. Ok. S on sèvitè Bondye nan zòn kote m soti, nan zòn Enri Gonayiv, gen anpil moun ki rekonèt papa m, yo toujou ba l yon ti non, sa vle di misye dosil anpil. E se youn nan bagay tou, e manman m te vin kwaze avè l, m pral di w, nan yon sans, e gran gran papa yo se moun nan zòn bò lakay mwen, moun ki konnen, se moun ki gen anpil byen, anpil tè. W ap wè gran papa m tou, li te gen anpil myèl. Richès Satan te ba li. Myèl. Wi, anpil myèl. W ap wè moun konn sot tout kote, tout kote vin kote gran papa m. Paske se yon richès Satan te ba li. Myèl li ba li kòm richès? Wi, li bay anpil myèl, sa vle di ap vann siwo, gato, tout bagay. Fè anpil bagay nan tan lontan. Wi. Men sa k vin gen pou m rive sou kesyon w te poze avèk mwen an. Epi, la, pandan manman m vin fè papa m, Bondye vin fè manman m kwaze a papa m. Ok. Nan fanmiy sa pat gen oken sekou. Tout tan se rèl, se rèl, rèl, rèl. Paske pa bliye satan vin gen manje l kounye a, li di l ap manje moun. Li gen aksè. Men kounye a piske Bondye di mwen kreye w sa avèk imaj mwen. Menm lè kote yo a, menm jan pawòl la di, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Sa vle di piske yo pat nan Jezi Kris. Men piske gon moun Dye pral sisite l ap voye nan fanmiy sa. Exactement. Epi dyab vin voye manman m. Pitit kòmanse fèt. Epi. Gen de lè, lè m ap grandi, sèvitè, sa vle di m pa yon moun ki grandi konsa. Pandan m fèt, sa vle di m fè 22 mwa anfle. 22 mwa sèl ti dlo sewòm ki kenbe m. 22 mwa? 22 mwa anfle lopital. E pa 22 jou? 22 mwa. Sa vle di sèl ti dlo sewòm ki kenbe m, sa vle di nenpòt jan se pou m pa t viv. Men m pral di w, menm si w pa manje, menm si w pa bwè dlo, depi Bondye vle w pou w la, pa gen anyen k ka pran souf ou. Non, pa gen anyen k ka anpeche w. Se li k Bondye. Amèn, amèn. Se li k Bondye. Pa gen anyen k ka pran souf ou, sòlda. Epi, sèvitè de Dye, la vre, m vle touche pwen sou mwen menm nan. Egzakteman. Paske se pa m nan k pi enpòtan pou mwen. Alò m pa konn si w gen yon kesyon anvan m abòde. Ou pa gen, ou mèt avanse, ou mèt avanse. Ok. Pou mwen avanse, alelouya, epi reyèlman, lè m vin fèt, 22 mwa anfle, sa vle di ti dlo sewòm. Manman m al lopital avèk mwen epi men doktè ki te sou mwen an, Dye pa kite nenpòt doktè vin manyen m pou dekouraje manman m. Li di manman m, ou wè, gen anpil moun ki vini kote w deja. Yo di w pitit sa a, se yon krich nan satan pou reponn pou li. M byen regrèt sa pou ou menm k ap sèvi Bondye, ou toujou anvi moun zanmi w, ou toujou bezwen konsèy, ou toujou bezwen moun vin ankouraje w. M pral di w, nan Bondye w la w pa bezwen zanmi. Se sa k fè nou fè anpil pèd. Pran reskonsablite w. Depi w wè yon moun vle twouble lafwa w, menm si se manman w, papa w, di li mèt lage w, li mèt jete w. Epi, men Bondye va ranmase w. Pandan manman m vin pran wout, li di l pral lopital. Epi, gon tonton nan fanmiy lan. Se nèg sa yo Satan te toujou ap anjandre epi pou rive sou moun ke Bondye vle fè de bagay avèk li. Epi gon tonton Satan voye kote manman m. Li di, men sèl sa pou di manman l wi, di l konsa pou l reponn yon krich nan Satan, pou l al bay yon manje pou Satan epi l ap gen pitit la. Men ayayay m renmen manman m e m vle salye manman m, manman m ki se sè Lanie Romus. Sa vle di l ap koute m Gonayiv, m salye l e m salye papa m tou ki rele Fariben Romus. Sa vle di se 2 sòlda, alelouya, se jou pa nou pou m salye nou jan Dye te planifye l. Amèn. Epi manman m ap di, menm si li ta mouri, m ta sale vyann sa ma manje l. Men, pa gen anyen ki ka fè m al reponn nan Satan. Alelouya. Alelouya, alelouya. Epi, tonton m nan fache l al kot papa m. Li di, ou bay manman m, ou bay manman m dwa gason. Se ou k gason, ta sanble se ou k met jip la. Men papa m, lè Dye ap motive w, se Bondye k Bondye. Lè Dye ap motive w, li di, papa m toujou di, nou pa bezwen nan pale avè m. Mwen m a madanm mwen, se yon sèl pawòl nou genyen. Alelouya. Epi sèvitè manman m vre li pran m l al lopital. Lè m rive lopital la, epi sèvant lan di doktè a, li di, ou wè pitit sa y ap di w ki p ap viv lan, se li menm ki gen demen si Dye vle, Dye moutre m yon bagay. Epi Sentespri ranpli l kote li a. Li di konsa, se li menm, gon yon alyans ki te fèt nan fanmiy sa, e se li ki pral detwi alyans sa. Sa vle di se sa w ap gade la. Epi vrèman, Lè m fè 22 mwa epi aprè m ap vin refè. Epi pou m di w sèvitè, pandan m ap vin geri, epi gon lè ankò sèvitè de Dye, m anndan avèk manman m, èdmi an di l p ap ban m vag. Pandan manman m yo, y ap pase yon remèd sou mwen pou yo retire dè mak, ou konprann sa m di w la? M limen dife tou wouj. Ou pran dife? Wi, m pran dife tou wouj. Manman m bèbè, papa m bèbè, sa vle di m limen dife. Sa vle di tout moun, yo sezi pou yo ta prale m avon. M te anfle. Non, non, non. Pase, si w anfle, Wi. Ou vin dezanfle, Wi. Bon, vin gen kèk mak ki rete. Wi, pil mak sou mwen. Y ap pase remèd. Wi. Se pa dife, Wi. M pa menm bò dife. E pa gazolin yo t ap pase sou ou. Non, non, non. Epi w rete w pran dife. Se yon remèd friksyon y ap pase sou mwen. Epi w pran dife. Wi, m pran dife tou wouj. Waw. Waw. Sa inexplikab. M pran dife tou wouj. Men la, plis inexplikab, ban m kontinye pale. Epi, sèvitè, sa pa anyen toujou. Pandan, lè manman m fin, a papa m yo fin rete, yo di konsa, men, Edno, ou te limen dife tou wouj wi, kòman m vin fè wè ou pa gen dife sou ou la? M di, papa, m pa konn anyen non, manman m pa konn anyen non. Epi yo pran m, ekskize m, yo anbrase m, yo di tout glwa pou Bondye, epi yo antre nan lapriyè avèk mwen. Epi yonn nan bagay ankò, Satan li menm, li pap janm bay vag. Li kontinye ap voye moun toujou, paske son sanwont li ye. Sa k vin rive ankò sèvitè, epi pandan m lakay mwen, gon dènye bagay m pral di w la, paske m panse de tanzantan moun y ap fin kontinye tande temwanyaj la. Epi, pandan m lakay mwen konsa, y ap chache m nan vwazinaj, yo pa wè m. Pandansetan m pa janm konn pran lari. Paske manman m si w soti san l pa t konnen l ap bat ou. Paske manman m tou, s on moun ki toujou plis kote l anvi pou n ale se legliz. Paske Bondye te gentan ba l yon angajman, ou menm k ap gade m la m tou vle di w, lè w gen pitit ou timoun k ap grandi legliz toujou ba l ankourajman. Paske pou l toujou pran Bondye o serye. Epi, sèvitè pa mwen, pandan y ap chache m, yo pa wè m. E yonn nan bagay m ap di w tou, m te fou. M te fou, paske manman m konn ap gade m, fanmi ap gade m, mwen k ap rache pye bwa, e k ap rache yon seri pye zèb e touf bagay. Sa vle di, nan jan èdmi an pa t vle pou m viv menm. Sa vle di nan jan ènmi an vin fè atak yo, Wi. se yon fason pou menm fanmi an ta dekouraje de ou. Pou ta dekouraje de mwen. Men Bondye, menm si tout moun ta dekouraje avè w. E m te rive yon moman, m te rive yon moman, si manman m pa t manman, nan jan po m te anfle, sa vle di moun pa t ka touche m. Tout kò m te fè dlo nan anfle a. Men manman m li menm, Dye te toujou ba l ankourajman pou l kenbe m. E Dye te di se yon, sa m ba ou si w pa kenbe l di, e se yon jou se li k ap fè kè w kontan. E o non de Jezi, Dye kòmanse fè yo kontan. Non, l ap kontan o non de Jezi. Epi sèvitè, pandan yo vin dèyè m vre, m vle pataje sa avèk ou pou m ka rive nan mèt bagay la. Epi, pandan, men m wè m yon kote, kote m ye a sòlda, men se pa yon kote, m te kab di w ka eksperimante kote w ka ye a. E m pral di w menm si w timoun, depi Bondye gen yon bagay l ap fè avè w, menm si w ta nan mitan lisifè, se dife w ye yo pa ka manyen w. E se yonn nan bagay dyab vin moutre m, lè Bondye te brile m nan, te pase dife sou mwen an, se sa k fè lè m te vin nan mitan nèg yo, chak pou nèg yo ta fè yon tantativ, nèg yo ap boule. Sa vle di, pandan manman w ak papa w ap chache w, ou menm ou wè w nan mitan yon ekip moun. Y ap chache m, chache m nan tout vwazinaj. Tout vwazinaj vin ede yo chèche m. Yo pa wè w. Yo pa wè m, yo pa konn kote m ye. Egzakteman. Epi, Men ou menm ou konn kote w ye. Ban m eksplike w kote m ye. Men kiyès ki te vin pran m? Se menm tonton m sa a ki gentan mouri deja. Se menm nèg sa yo ki te pran m. Se menm li menm tou ki te vin kot manman m nan pou l ap di manman m, se ou menm Satan di depi w fè yon krich pou li, w ap gen pitit la. Si manman m al fè l vre, manman m pèdi m. L ap, w ap mouri. Sa vle di m te ka di w. Se yon okazyon y ap chache pou yo Amèn. Tonton m nan jodi w te gen dwa wè l pa t mouri. Men piske w ap anmède moun Bondye, w ap oblije pase. Egzakteman. Amèn, sòlda. Amèn, amèn. Epi bay anpil moun nan plas. Amèn. Epi pandan m nan mitan, e m te kapab di, e m ap wè de bagay sèt tèt pandan m timoun. Men, m timoun pa an lespri m. Sa vle di m an espri de Dye. Sa vle di se Dye k ap fa fè l. Epi, men, nèg yo di m malgre m timoun nan, m tande Dye voye w pou fè yon bagay nan fanmiy sa. Men o non de Jezi, yo di, an verite ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa k ap fèt la. Epi yo di, kounye a menm, tout sa m fè m pa ka pran w, kounye a nou pral pike w. Epi pandan yo di yo pral pike m, men pandan m ti piti nan mitan yo a, epi m di, si Bondye ban nou pouvwa, n ap pike m. Men si Bondye pa, yo di tande yon pawòl, li di, ban m, ban m pike l yon fwa. Pandan yonn ap vini, epi m tande yon gwo loraj gwonde. Pandan m ti piti. Epi m wè yon gwo dife desann nan mitan nou. Epi m tande sa k ap di, m ap brile, m ap brile. M ap brile, m ap brile. Epi yo di, ban n al, ban n al depoze grimas la kote nou te pran l lan. Epi pandan m rive bò lakay mwen, sa vle di, Dye pa kite m avèk espri pa m. Ya, non, m konprann, egzakteman. Men lè m rive kote m ye a, epi m tande manman m ap di, le sang de Jésus, dife, yo nan priyè. Pandan m nan priyè a, epi m vin gade, m di kèt, e pa m nan bò lakay mwen la. M vin gade nan ti raje, dyab vin kite m reprann, m konprann mwen, epi m wè manman m ap vin anfas mwen. Yo di m se mwen y ap chache. Epi m vin jwenn yo, yo te nan priyè, yo kontinye priye avè m. Yo di m pa gen pou m enkyete anyen. Paske m s on mèvèy, temwanyaj mwen anpil, sèvitè. Sa vle di m pa konn si w gon pawòl pou di, pou di l, men. Non, ou mèt kontinye paske jan m wè w ap pati a la a, Alelouya. Sa vle di m pral konprann ke yon moun ki nan Kris. Wi, amèn, amèn. Ki panse se jwèt bagay la ye, li bannann. Amèn, li bannann, li bannann. Paske se gè, gè nèt. Se yon gè li ye. Konsyan w nan gè. Depi w nan gè, konsyan w nan gè. Dakò, epe a gen san tou. Wi, wi, konsyan w nan gè, sèvitè. Ou pa ka rekile. Alelouya, m ap beni. Waw, Bondye twò gran. E sèvitè, yonn nan bagay m vle, e pou m rive nan mizik sa wè k ap vin soti jodi an. Dye te toujou di m men kisa m pral fè w fè paske w gen yon otèl pou defèt nan fanmiy sa. Dye ap vin ban m mizik sa k ap di tout sa li di l ap fè, pèsòn pa ka bloke sa. Lè li vle aji, pa gen baryè pou li. Pa gen baryè. Nan refren an Dye ap di, Jezi toujou tande priyè jis yo nan dezè a. Se lè tout espwa fini, Bondye pral aji. E sèvitè, pou m rive nan, pou m rive, lè Dye di w fè yon bagay ou obeyi, gen viktwa ladan l. Gen viktwa. E m ap tou di w, kèlkeswa mechan k ap gade m nan ministè m k ap avanse a, m pa konn kiyès ki pral gade l. Sa vle di, m konnen, kèlkeswa moun ki dèyè m k ap pèsekite. Sa vle di nou pa pè. E m ap tou di w, nan levanjil pa gen timoun. Se gègè nèt li ye. Sa k avè m nan, li gran, li pwisan, li fò. Epi sèvitè, lè m pran reskonsablite a, ban m tou fè yon ti blag avè w pou Bondye, ban m tou fè yon ti djòlè pou li. Paske, gon kote m rive sèvitè, se yon moman m ap eksperimante yon bagay ki tèlman gran. Pandan m fin sòti mizik lan, nèg yo di, ebyen, misye frekan. Epi, nèg y ap lanse m, y ap di, m ap wè si l gen sou li. E m ap tou di w menm ki pral tande sèvitè, Satan ap toujou eseye. Sa vle di, mizik la ou te lanse, ou te sòti l depi an Ayiti? Non, isit menm mwen sòti mizik lan. Isit, an Repiblik Dominikèn. Wi, ban m tou fè yon ti eksplike w. Ok. Lè gon gran bagay k ap vin fèt, Dye te toujou di m gon bagay m ap fè w fè. Paske m se mizisyen tou anfèt. Men pandan w ap gade m la, pandan m ap grandi timoun m potko jwe enstriman. Satan te kase men m pou m te bout men. Sa vle di m tonbe, e pa pou di w, m avè yon ti kouzen m k ap fè yon jwèt konsa, misye tonbe anba m tonbe anlè. Men m kase men misye pa kase. E m al lopital sèvitè, pa gen anestezi. Yo rale ponyèt mwen san anestezi. Manman m ap tande m, tout fanmi ki te la ap tande. Sa vle di, bon, ban m di, tout moun ap di, yo tande pa gen anestezi, kòman yo pral jere m? Doktè a rale ponyèt la, men m santi m pa santi l. Paske ponyèt la gentan gen anestezi. Pa t gen anyen pou yo ban mwen. Non ka ijans, wi. Manman m, ponyèt la kase de bout, sèvitè, men mak la. Ponyèt la kase de bout. Sa vle di, moun ap tann kòm kote yo pral jwenn swen pou yo ban mwen, pou ede m, epi pa t gen anyen vrèman. Doktè a rale ponyèt mwen, se kòmsi bon, genlè Bondye ko mete nan li konsa pou l fè l. Epi l rale ponyèt mwen, sèvitè, m pa santi anyen. Se lè manman m, papa m vini avèk yon pastè ki rele pastè Joseph Garçon, m salye w sòlda. Epi l ap di, o, apa ponyèt gentan nan aparèy. Bon, kòm m p ap rete sou sa, ban m rive sou temwanyaj lan. Epi sèvitè, Dye di, pa bliye m, Dye toujou ap challenge mwen, m gon bagay pou m di w fè pou mwen. Paske sòlda, sa m vin fè a la, se sa k fè w wè m pa gen yon manman avè m la kote m ye a, m gen frè isit avè m, m pa, pa gen youn ki avè m. Paske gen de bagay Dye ba w fè, se ou l konnen. Se ou l konnen. Paske se mwen l konnen. Gen anpil atak tou, se mwen menm y ap vin jwenn tou. Men, Paske se ou k Jedeyon. Amèn. E m ap tou, m ap tou lanse yon bagay pou kèlkeswa moun k ap gade m. Kèlkeswa moun ki konnen, tankou ki dèyè m k ap pèsekite m, ou mèt kontinye. E ban m di w sòlda, lè m fin sòti mizik la, sèvitè pa m, bagay yo anpil, epi nèg yo di y ap voye dèyè m la, paske m fè twòp frekan. Nèg yo di oh, nèg yo pat wè mechan lè l pat panse gen bagay k ap fèt epi Bondye tèlman ap aji l di m pral pete fyèl li la. Men l pral moute sou resif. Epi sèvitè, gon bagay m ap wè la sèvitè, m pa konn si w ap gen kesyon la. S on moman m ap viv, m ap viv dè milye danj. Zanj Bondye. Nan moman kote m ye a epi lè mizik la fin soti Dye di w pral fè yon atak. Epi medya ap montre m tout bagay ki pral pase e m fin soti mizik la 22 avril, 23 avril m pibliye l. Avril fini, pandan avril me, me pral antre konsa nèg yo lanse m, nèg yo di fò yo fin avè m la. Epi depi menm kote m ye a sèvitè de Dye. Men yo lanse w. Mechan lanse m. Exactement. Wi. Men isit an Repiblik Dominikèn. Isit an Repiblik Dominikèn. Yo sòti an Ayiti oubyen se isit y ap Non, yo pa vini isit. Sa m ap di w la li espirityèl. Sa vle di se dè zespri yo voye. Wi, dè zespri. Li espirityèl. Exactement. Li espirityèl epi kote m ye a sèvitè, kòm m pa pè anyen, paske lè w kwè nan Bondye w pa pè anyen. Ou mèt nan mitan razò w pa pè. Pa gon homme de Dieu ki pè. Amen. Pa gon servante de Dieu ki pè. Amen, amen. Paske pouvwa. Ou byen di l sèvant, sèvitè. Pouvwa l pa nan men lòt moun. Amen. Se nan men nou l ye. Amen, amen. E Satan gon bagay lakay li. Amen. Depi w pè l. Amen, amen. L ap kraze w. Amen. Men depi w pa pè l, li pè w. Amen, amen, amen. Ok. Tou ba w sekrè sa. Amen, amen. Depi w pa pè Satan, Satan pè w. Amen, amen, amen. Menm si l ap atake w. Amen, amen. Epi sòlda, pandan m kote m ye, mizik mwen fin sòti, tout sa li di l ap fè pèsonn pa ka bloke sa. Epi batay la espirityèl. Kounye a, ou konnen se de kan k ap batay. Kan ènmi an, kan de Dye. Epi nèg yo di m ap lanse lans mwen la. Epi pandan kote m ye a, epi m nan priyè m konsa, men Dye toujou kenbe m nan priyè. Li di sòlda priye. Epi m santi priyè m pa t konn fè m ap fè yo. Sa vle di bagay ekstraòdinè. Gè gè nèt. Transpòte pa lespri. Wi, priyè de gè, sèvitè. Epi pandan menm kote m ye a, epi m wè gon anchèneman k ap vin sou mwen. Sa vle di, m te kab di on milye de demon vye espri. Exact. Epi depi menm kote a m santi m ranpli. Pandan m nan priyè a, sa vle di Dye ap montre m on bagay. E pa pou di w sèvitè, se bagay m te kab di nan dòmi m ye non. Pandan m nan priyè a, Dye avè m an espri, menm Dye la, l ap montre m sa k ap fèt la. Epi pandan kote m ye a, Dye te di m li pral fè on bagay. Se sa k fè chan an di, Kris gen sipriz pou ou. Gen de bagay lè w fè yo, se la w ap ka viv sipriz de Dye. Exact. Epi pandan kote m ye a sèvitè, epi waw, m santi prezans Bondye la. Epi pandan kote m ye a vrèman, m gade men kisa k pral fèt. Epi pandan dè milye de demon, on lejyon parèt devan m, yo di, se dèyè se dèyè w mwen vini. E m pa pale pou m kite w. Epi, men kote yo a, men yo di, pase m t ap pase m bloke la. Yo di, e m ap brile, sa m vin fè a fò m fè l vit men men m brile, se ou k ap degaje w pou voye m ale. Yo di m nan dife la, m pa t vle vini men yo bat mwen pou m vini. Sa vle di m nan yon dife degaje w, si m gentan wè m p ap ka pran w. M poko pale avè w, m pa okipe moun, m ap fè enteresant. Exactement. M ap fè enteresant. M pa reponn sèvitè m, m ap frape la, m ap frape toujou, yo di w frape twò fò m ap brile. Ou frape twò fò m ap brile. Epi m wè gen youn ki anchene. Sa vle di sa k te anchene a l ap vini, l ap kite espri de mò a. Epi pou l al a lespri m. Gon kote k pi lwen, m gen de frè m lakay la. Nèg yo rive yon moman, yo santi batay la twòp, nèg yo di ban m al jwenn sèvitè a. E m pral di w, nèg ki konn pa ban m valè. Ou konprann sa m di w la? Paske se frè m yo ye. Lè manman m konn ap di, moun konn ap di, pitit sa a nou voye je sou li nan yon sans kenbe l antanke ti frè nou, nèg yo pa janm bay valè. Men se nan jou sa e pa mwen yo bay valè non, men sa Bondye fè a. Se sa k fè m renmen Bondye, e Bondye twò gran. E kote m ye a sèvitè, yo di m ap brile, m ap brile, m ap brile. Kounye a m di m pa gen koze avèk nou, pa gen plenyen la, e gè l ye, nan gè nou vini, kontinye brile, mwen menm, lè m vle m a voye nou ale. Men, sèvitè ban m tou pataje yon bagay avèk kèlkeswa moun k ap gade m. Nan levanjil dèfwa nou twò saj. Nou twò gen bon kè. Ban m di w, on moun atake w, ou menm, li pa ka pran w, fò w fè Bondye frape l pou l ka wè sa Bondye w ap sèvi a. Epi pandan kote m ye a, Dye di, zanj yo k avè m nan, dè milye sòlda. Sa vle di, y ap di m, kèlkeswa sa w bezwen la, mande l. Epi, m di, m vle wè moun k ap fè m tèl bagay, k ap pèsekite m nan. M bezwen konnen l, s on priyè m t ap fè. Pèsonèl avèk Dye. Epi, m wè foto moun Dye moutre m yo sèvitè, se moun ki toujou ap mande m. Men Dye pa janm kite m voye ba yo. Sa vle di, mande m kòb, wi. Moun an Ayiti k ap rele w mande w lajan. Moun pa m. K ap mande w lajan. Wi, k ap mande m. Dèfwa yo menm menase nou men m pa okipe yo. Yo menase m, mwen priye, m ap priye. Dye pa janm kite m voye, sa vle di pou m voye pou yo dejwe m. Se menm sa w voye a, se menm li ki pral detwi. Pou yo ka jwenn mwen. Men Dye toujou kenbe m. Se la menm sèvitè, Dye ap moutre m, Dye di, se moun sa k voye fè sa. Men Dye di, mande m kèlkeswa sa w bezwen la. M di, mwa a pa dwe fini. O non de Jezi, piske pawòl la di nou se Dye, kèlkeswa sa nou di l ka kreye dè efè. Epi mwen antanke Dye, alelouya, amèn, antanke Dye m kreye pawòl mwen. M kreye l dan le non de Dye, m di, mwa a p ap fini, sa k te vin fèt la fò l fèt nan fanmi m, fò l fèt, m pa bezwen konnen jan l pase l pase. Epi pandan m rete vre sòlda, ou pa mande m kont, dan rache, tèt kraze, mwa a poko fini non sòlda, o non de Jezi, e m p ap plenyen. M pa nan plenyen sèvitè. Sa vle di m ap pale kijan Bondye m nan gran. Moun Bondye moutre m yo se omwen dan kraze, tèt kraze o non de Jezi. Sa vle di gègè nèt sèvitè. Se gè li ye. E wè m te ka tou di w temwanyaj la fini la. Gègè nèt wi. Sa nou vle mande m sa vle di m santi m ranpli sèvitè. La vayach. Sa vle di pa gen anyen, pa gen anyen m ka pè. E ki konsèy m vle bay yon moun k ap sèvi Bondye? Depi w pran Bondye w lè w serye pa gen plenyen. E sèvitè yonn nan bagay m k ap di w. Paske gen bagay m viv nan fanmi m deja. Nèg ki pran pòs pi gwo mechan yo, se avèk yo m adrese mesaj sa. Dye ap Dye k ap pale avè w, se pa mwen. Celui qui vit en moi. Sa vle di, e sèvitè, nèg ki pi gwo mechan, sa vle di nan yon fanmi lè gen mechan, nèg toujou di, a, nèg sa nèg pa ka pale avè l non. Paske mechan li ye. Depi w pale, anpil moun ki legliz sèvitè. Mesaj sa m vin avè l pou moun legliz yo. Gen twòp moun legliz ki p ap regle anyen legliz. Nou pa ka gon pwisans konsa. Piske moun nan fanmiy lan se satan li ye, satan l ap sèvi. Ban m di w. E yonn nan bagay ki fè m wont sèvitè. M pa ka sèvitè Bondye, gad jan m fre, gad jan w fre, nou tout la ki fre, ou konprann sa m di w la? Satan nan raje l ap dòmi. Pa respè figi w, tou santi fò. Talè. Ou pa wè ou pa wè lè l pran moun yo, pa sa l fè moun yo fè? Wi, tou santi fò sèvitè. Benyen nan labou. Wi. Paske se yon labou li ye. Wi. Benyen nan labou. Pou nou se moun limyè sèvitè, pou satan vini l ap fè yon bagay, pou m pa ka kanpe antanke ki reprezante le Dieu tout puissant. Non, non, non. Ou pa, nou pa nan batay. Amèn sèvitè. Epi pou m byen di w, sa Dye ap fèt nan fanmiy lan se avè m li fè l. Se avèk mwen li fè l sèvitè. Sa vle di, sa m te bezwen nan men Dye a li fè l. Temwanyaj lan anpil, n ap kontinye tande m sou rezo yo, n ap kontinye viv mwen paske se yon amoure de Dye. Sa vle di m pa konnen si w gen lòt kesyon sèvitè. Men sèvitè, pandan moman sa a, e ou dire ke pa lespri, yo vin chèche w. Wi, yo vin chèche m. Se menm jan nou souvan di nan predikasyon, dan lansèyman, menm jan pa gen distans pou lapriyè, lè w se Ayisyen piga w panse w Sendomeng ou chape. Oh, sèvitè. Se pa paske w Lèzetazini, se pa paske w Kanada, se pa paske w Chili. Paske Ayisyen kèlkeswa kote w ye depi l bezwen w. Amèn, amèn. Se si w nan Kris. Amèn, amèn. Li pap ka jwenn ou. Amèn. Men depi w sou latè l ap jwenn ou. Se sa k fè mizik la di pa gen baryè pou li. Non. Pa gen baryè pou Bondye. Se sa k fè se sèl nan Bondye yon Ayisyen ka byen kache. Amèn, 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 amèn. Men aprè moman, pandan moman evènman sa a, èske se nan jèn ou te ye oudimwen se lakay ou oubyen kòman w te nan kòman w te nan atmosfè sa a? Èske lye sa a se te ou menm sèlman oudimwens kòman sa te ye? Sèvitè, kòman sa te ye? Depi m fin sòti mizik lan, m nan moman de priyè. Dye di sòlda frape. Paske yonn nan bagay ki ka ban nou plis fòs se lè n rete nan lapriyè. Se nan lakay, lakay mwen m te ye m ap frape, men semèn sa m te gon semèn Dye kenbe m dan lapriyè. Sa vle di pi fò lè ou konn wè dezè, twazè, katrè m poko dòmi, Dye kenbe m, epi m pa janm fatige. Sa vle di se yonn nan bagay mwen renmen tou. Epi la vrèman, men Dye te gentan di m gon bagay ki pral fèt. Li di m batay ou, batay ou anpil wi, men m fè pwovizyon deja. Sa vle di m pa enkyete m pou ti bagay. Ban m di w, nou menm k ap sèvi Bondye, sèvitè, kout poud se pousyè tè l ye pou nou. Non, talè, ban m di w. Gon bagay nan kout poud. Wi. Lè yo mete poud la atè a, swa farin blanch la, oubyen poud blanch la atè a, se pa li k poud la. Wi, wi, wi. Se espri a. Poud la se espri a. Amèn, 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 amèn. Maintenant, nous sommes des esprits dans un corps. Alelouya. Puiske yo mete yon espri pa yon fòmil. E espri nou menm ki domine lèzespri, alò. Nou pi wo. Domine lèzespri. Alò, si w pa domine lèzespri, lèzespri ap domine w. Amen, amen, amen. Paske la Bible est claire. Amen, amen, amen. La Bible est claire. Si nous marchons dans la chair, Amen. Nous ne combattons pas selon la chair. Amen, amen. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Nous renversons les raisonnements. Et les raisonnements, se pa sa yon moun ap di, men se sa ki di anndan kè yon moun. Sa vle di nou au-dessus des esprits. Maintenant, Aprè moman sa yo, kòman w vin santi w, kòman w vin, kòman fanmi an ensi? Enben, kòman fanmiy mwen santi m, paske fanmiy mwen, e m te kapab di fanmiy nou, se nou, se nou menm nan k ap frape dan lapriyè. E pou m di w nan fanmiy lan, sa k fè fanmiy mwen vrèman pèsekite konsa, pa bliye lè Bondye voye w, m sezi pou w pou w ap di w p ap pèsekite fò tout bagay vin byen. Non Bondye p ap janm ka glorifye Si mechan pa fè de bagay epi lè l vini pou l manyen w li brile. Exactement. E se sa k pral fè ke glwa de Dieu manifeste. Alelouya. E yonn nan bagay m tou ankouraje, paske nèg ki te pi wo, ki pran pòz wo yo a se Bondye k wo. Yo brile deja. Men piske Dieu te di m sa m gen pou m fè, otèl mwen an, m vin bati l la, m fè l deja. Men sa vle di, kèlkeswa nèg la, tankou m pa bezwen konnen, kèlkeswa tip li te kap ye, pa gen lòt bagay. E depi, menm jan Dye te rele lòt yo, Estè, Madoche, Aman pral mouri nan plas li. Men sa vle di, kèlkeswa sa k al fèt la, se yon konfimasyon m vin ba l la. Sa vle di, kèlkeswa moun ki kontinye, sa vle di pèsekite m nan sans lan, li la pou lanmò. Epi menm jan m pataje l, m ap moute sou rezo sosyo epi m ap di l. Men, mentenan, lè w pral jwenn rezilta batay la. Ou mèt pale. Èske se nan aksidan, ou di mwens se rete w rete w tande moun ap mouri, ou di mwens moun ap koupe tèt moun. Bondye k fè w poze m kesyon sa l'homme de Dieu. Sa k genyen sèvitè, pandan kote m ye a, Dieu di m, Èske w vle wè kiyès k ap fè w tèl bagay? Exactement. Men li di m mande l sa m bezwen. Anpil fwa gen de pèd nou fè nan Bondye paske nou pa mande l sa nou bezwen an. Li di w se pitit mwen mande m sa w vle. Exactement. Piske m nan yon batay m di Dye se sa m bezwen nan batay la la. Dye moutre m egzakteman spirityèlman wi pou l moutre m. Li moutre m moun wi ki voye m men zanmi l ye. Fò zanmi l tout bon wi. Non, si w pa zanmi l gen bagay li pap janm di w. Alelouya, alelouya. Wi sèvitè pa m. Epi kote m ye a vre Dye di m men tèl bagay k ap fèt. Epi m di, anvan mwa a fini men sa m bezwen mwen menm. Sa vle di menm moun Dye moutre m yo, m pa site non moun, sòlda nou ye, gègè nèt. Alelouya. M pa bezwen w site non. Amèn, amèn. Se pa site non moun nan ki enpòtan. Amèn. Men Dye ban m prèv la. Wi, men, alò, m pa konn si sa yon ti jan. Non, mèt avanse, ou mèt avanse, pa gen anyen ki. Men m ta renmen konn egzakteman sa w te mande Bondye. M di Bondye, kòm yo te voye dèyè m pou vin touye m. Men an kalite de sèvitè de Dye, mwen di ke si moun nan pa dakò e repanti, si moun nan pa dakò pou l kite ak l ap mennen an epi pou l aksepte w. Men malgre sa m di, m pa padone l nèt, fò l frape. Paske m bezwen yon tèt kraze, m bezwen wè dan rache. Ou bezwen yon tèt kase. M bezwen wè tèt kase, pa bezwen mouri non, fò dan rache, fò m frape yon moun. Fò m frape mechan, m pa nan jwèt a satan. Exactement. Piske se sèvitè satan li ye, yo voye frape m pou m ta mouri. Men mwen m di m ap frape yo pa pwisans Bondye ki nan mwen an. Exactement. Epi sèvitè, dyab konfime mò a poko fini, dan rache, tèt kraze. Sèvitè nan fanmi m. Nan fanmi w? Wi, nan fanmi m. Sa vle di gen moun ki fè aksidan. Wi, wi. Paske sa m renmen an, sa m renmen klè la, paske la. E se menm moun sa menm Dye te gentan konfime m, li di men sa k pral fèt paske li manyen yon bagay, li manyen dife fò l brile. Non, kèlkeswa moun ki boure dwèt li nan dife l ap boule. Sa se klè. Gon bagay m vle pataje avè w la sèvitè. Sa se klè. Se paske m pa panyen m mouri deja. M mouri deja sèvitè. Non, tande banm. Wè moun sa kap, wè moun sa wap pale a la. Wi, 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 alelouya. Li pa, se kòl ki sou la. Oh my God, oh my God. Men nan syèl la deja. An nou bay la men sèvitè. Alelouya. Li nan syèl la deja li menm. Amen. Se pa fè latè l ap regle. Amen. Sa vle di, mwen m di yon moun sa. Mwen m souvan di yon moun sa. Yon moun ki pran pòz malfèktè w, kite satan ap itilize w pou vin atake m, tan w ap pèdi. Amen, amen, amen. M ka, si bon, si w kite satan manifeste nan men m, m ka ba w kèk kalòt. Amen, amen, amen. Wi, m ka frape w, m retire sa ki nan tèt ou a. Pou kontinye pale a, mizik la di li enposib pou m echwe, se nan li mwen kwè. Nèg yo di, oh, misye di nan li l kwè, an bon, m pral wè si l kwè. Pandan yo vin eseye yo brile, ou mèt avanse. Ok, maintenant, puiske yo voye chache w, men Dye te gentan montre w sa. E yo di si yo pa pran m, y ap pran yonn nan frè m yo. Y ap pran youn nan frè w yo. Wi, sepandan kote m ye anndan kay la, epi Pandan m ap frape, Dye kenbe m, epi m ap wè frè m y ap vin jwenn mwen. Paske w te nan yon kay pou kò w? M nan kay avèk yo, nou dòmi nan menm kay. Almirante a, se frè n ap viv ansanm an fanmi. Men nèg yo rive yon moman yo di, yo santi konba a wo. Paske se yon bagay an espri k ap fèt. Sa vle di, sèvitè si w pa konekte, sa vle di e èdmi an ap fè tantativ, men Dye pase avè m anndan, li di m met baraj la, pa gen anyen. Men frè sa yo, yo legliz? Yo moun legliz. Yo moun legliz. Men sa vle di, anfèt, yo ka fò, men sa k nan mwen an, se nan mwen l ye. Non, non, tande, tande byen. Nan fanmi an, ou di mwens nan ekip la, ap toujou gon chèf de fil. Wi, wi, wi. Ap toujou gon chèf de fil. Mentenan, m ta renmen ou fè yon ti eklèsisman pou les internautes k ap swiv nou. Paske atak yo, Wi, wi. Nou souvan pale de batay espirityèl. Wi, wi. Men gen moun ki souvan tande pale de batay espirityèl, men ki pa ka fin konprann batay espirityèl. Mwen menm m konprann tout sa w ap di. Paske batay espirityèl, mwen konn se lespri k batay ak lespri. Se lespri k konvenk lespri. Se lespri k monte sou espri. Ou kwè epi anpil bagay ap fèt. Mentenan, sa m vle pou eklèsisman mwen renmen pou ta fè pou entènot nou yo, piske w te mande Bondye pou dan rache. Wi, pou tèt kraze, sèvitè. Pou tèt kraze. Wi. Mentenan, Wi. Èske se yon pyebwa ou moute ou sot tonbe, ou di mwens, èske se yon machin oubyen kòman sa rive fèt? Sèvitè, mwen m prè pou m pale. Dye te di m sa k ap fèt. Egzat. Egzakteman. Dye te di m w ap rete, w ap tande gon yon bagay ki pase nan fanmiy sa a. Ok. W ap tande yon, se kòmsi yon aksidan k ap pase. Ok. Mwa a poko fini, li fèt nan fanmi m vre. Gon aksidan k pase nan fanmi an. Moun dan rache. Wi, moun dan rache tèt kraze, sèvitè. Men èske moun sa yo ap. E se li menm Dye te moutre m ki voye atake m nan. M pa site non moun. Kòm se gègè nèt li ye. Non, tande. Sèvitè, èske w tande m? Ou mèt avè m wi. Gègè nèt. Alelouya. Amèn. Amèn. Amèn, amèn. Pa enkyete w. E mwen, jan m ap pale a. Amèn. M pa enkyete w. Non, m wè w la, m wè w la. E menm si yo menm tou. Wi. Ki dèyè w la. Wi. Ta oze yo vin dèyè m, y ap pi mal pou yo. Amèn. E yo mèt fè plis toujou, sa vle di, ou wè ti sa k te pase a, pa gen lòt. Paske se de chan. Wòch ki twò gwo pou tè a, Dye fè wòch la, Dye fè tè a vale wòch la. L ap vale. Sa vle di, si genyen ki pral lanse yon lòt bagay, yo mèt lanse epi se dènye moman k rive, gen moun, tankou fanmi moun pa m, m pa ta vle pou yo pase mal. Pa gen yon moun ki ta renmen fanmi l Alelouya. pase mal. Amèn. Amèn. Men nou souvan di sa, Wi. dèfwa gen moun ki mouri nan fanmi an w kriye, Wi. se paske w pa konn kiyès ki mouri a ki fè w kriye. Wi, wi. Poukisa? Lè Dye di nan Ezayi 43, li bay de nasyon nan plas nou. Lè l di l bay de nasyon nan plas nou, dèfwa se menm nan menm fanmi an l pran yon tonton l bay nan plas ou. Amèn, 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 amèn. Avanse. Li pran yon matant li bay nan plas ou. Amèn. Ou menm ki pa konnen ou wè matant la mouri. Woy, matant mwen ale, matant mwen ale kite m. Men mwen konnen. Men si w, se dèfwa si w te konn moun ki te ale a vre, Amèn, amèn. ou t ap di mèsi Seyè m sove. Amèn. M genyen batay sa a. Amèn. E pandan w di m bèl pawòl sa, pa bliye kote w ye, se yonn nan bagay m tou avèti, sa vle di, kèlkeswa sa k pral fèt an pi grand fason, sa vle di m deja di gègè nèt li ye. E se yonn nan kote m sot di w m pa vle pou fanmi m mouri nenpòt jan. Men si yo pa konvèti, s on dènye. Sa vle di, nan sa w wè m vin fè la m chante antèman an deja. Lè m di m chante antèman, sa vle di, ou wè bèl vès sa m mete a, m pral tou koud on vès la. M pral tou koud on vès e Dye fè l deja. M pral tou koud on vès pou m al nan antèman an. Paske, kèlkeswa sa k vini, Dye ap moutre m sa. Sa ap fèt, epi mwen m ap lanse mwen menm. Sèvitè, ban m di w, antanke sèvitè de Dye, pa dakò lè Satan lanse sou ou menm pou w pa lanse. Yo pa pran mwen m lanse, fò m pran. Paske Bondye depi l lanse, l ap pran. Non, tande, ban m di w, ban m di w. Pa gon moun, de moun ki an gè, yo tout ale avèk yon objektif. Wi, wi. Genyen. Wi, wi. Pa gon moun k al nan gè pou l pèdi. Wi. Sa se klè. Amen. Tout moun k al nan gè, l ale pou l genyen. Yes. Tout match k ap jwe, tou de ekip yo ap jwe pou yo genyen. Amen. Se ou k pou degaje w pou w pa pran gòl pou w pèdi. Amen. Yes. Amen. Men ekip la li vini pou l genyen. Amen. Mwen menm tou m vini pou m genyen. Amen. Se li k pou degaje l pou l pa pran gòl. Amen. Amen. E youn nan bagay m ap di a tout moun k ap swiv mwen. Amen. Li pi fasil pou enmi an pran gòl ke mwen m pran gòl. Sèvitè yo k ap toujou pran gòl. E yo k ap pran gòl. Amen. E yo k ap. Men mentenan, pou n avanse, èske depi lò, èske mentenan moun sa yo ap viv jiska mentnan manke dan? Monchè, amèn, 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 amèn. Èske moun sa yo, èske tèt la te tou kraze nèt? Non. Oubyen jiska mentnan, menm si yo gen mak la nan tèt, Wi. koz mak la, yon lè yo ta repanti, ou di mwen moun sa èske yo pa gen chans repanti? Amèn. Pou m ba w yon konfimasyon, moun Dye moutre m, Dye di, men kisa m pral fè avè l la? Mwa a poko fini vre, jan m te mande l la. Dye di m mande m sa w bezwen. Mwen m mande sa m bezwen an. M mande dan rache. Se yon konfimasyon m bezwen. M di, piske yo pèsekite m twòp dep nan piti, m ap pase. Dep nan piti, m ap pran, m ap pran. M di, piske w te di m, lè m fin fè sa, gon mirak w ap fè, w ap moutre m tout bagay. M di, piske m aji dan lobeyisans, menm jan avèk Ezekyas, m aji dan lobeyisans, m di Dye, men sa m bezwen. Piske Dye wè m reponn avèk sa l te di m nan, m reponn vre. Ebyen Dye di kounye a ou prè pou jwenn sa w bezwen, ou mèt tann. Ou konprann? Nan priyè m semèn nan, Dye toujou ap challenge mwen, li di m sa w te bezwen, m pa bliye w non. Sèvitè, alelouya, Dye konte sou nou lè w vle. Epi sèvitè, pou m fin avè w, nan menm fen mwa a vre, m pa bezwen site moun, sèvitè. Dan rache nan fanmi m, sèvitè. Tèt kraze, men sa k genyen. Yo vin jwenn yon bagay, men Dye pap pa kite mak li sou ou. Alò m pa konnen si y al met dan. Men si y al met dan, yo pa repanti, sa vle di yo vin lanse ankò. Gon lòt bagay k ap pase, se lanmò l ye. Egzakteman. E sa fè m di w gègè nèt li ye. M pa pral nan padone ankò. Non, tande, ban m di w. Ban m di w. Gon bagay nan gè a. Se pa paske ou pa dwe padone. Wi, wi, ou mèt pale, wi. Men la Bible dit nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang. Contre la chair et le sang. Maintenant, moun sa yo, sa fè m santi y ap viv toujou. Y ap viv, y ap viv. Yo poko mò. Y ap viv. E s on bagay ki ka, s on bagay ki pral pase. Si yo kontinye toujou a sa k ap fèt la, gen moun tou se pa ou menm. Paske, ok, Dye ban m yon bagay pou m di w la. Piske nan fanmiy sa, se nèg sa yo k pran pòz kòk chante. Depi nèg sa yo di yon pawòl, tout moun bese wi. Tèlman yo konnen ki nèg yo ye. Wi, paske yo konnen yo pwisan. Men yo pwisan, Bondye tou pwisan. Sa k ap viv anndan m nan, se li k tou pwisan. E kèlkeswa kote w ye, pataje pou tout moun jwenn li. E m ta vle pou mesaj la rive sou kèlkeswa moun k ap gade, e ni mechan tou. Sa vle di, Dye li menm, se Dye k ap renye depi lontan pou tout tan. Sa vle di, sèvitè, tout fwa w wè m vin la, Nèg y ap jwenn mesaj sa. E yo kontinye ap rele fanmiy sa, sa vle di nou nan dyab. Bon nou k nan dyab la m ap sèvi Bondye, n ap di se mwen menm manman m ki nan dyab. Nou konnen Bondye m ye nou lanse m nou pa ka pran m, Dye rache dan nou. Si n ap vini, vini. Men kounye a si n ap, mwen konsèy m ba yo se pou yo repanti vin jwenn Bondye. Se sèl sa. Sa vle di si depi yo lanse ankò sèvitè, s on sèl bagay m ap mande, lanmò l ye. Non, tande, Si wòch la twò gwo, sèvitè, wòch la twò gwo sou tè a, se pou tè a vale l. Non, gen yon bagay ki trè senp, gen yon bagay ki trè klè. Nan gè sa a, e lè nou di Seyè atake moun ki pa vle wè nou yo, nou pale nan tan pa nou an, nou pale a dèzespri. Mentenan, Kesyon m gen pou ou. Amen. Avance. Depi ou fin sot mizik la ou poko al Ayiti? Non m poko al Ayiti. Ok. Men èske ou pa gen objektif, ou pa gen nan memwa w, ou pa gen nan lespri w pou ta preche moun sa yo levanjil? Pou ta demontre yo kiyès ki Bondye a? E sèvitè, kòm Dye fè w poze m kesyon an, anpil fwa sèvitè se pa moun ki pa legliz. Yo legliz y ap chofe ban tou. Talè. Paske moun sa wap tande al chofe ban. Sa se, sa vle di. Y al legliz. Menm moun Bondye te montre w nan imaj la, nan pa lespri, nan vizyon an, se moun ki anndan legliz. Wi. Talè. Sa yon ti jan konplike. Non, sèvitè konsa l ye paske nou pap, m pap, m te kab di w nou pap pran rad sal n ap sere anba kèlkeswa kote. Non, non, tande, se pa paske m di w sa. Wi, m konprann. Se paske m santi. Non, m pran pawòl la, m di w li konsa. Non, non, m konprann. Poukisa mwen di sa mwen menm? Amen. Se paske nan nivo n ap pale la, se pa nivo terès. Amen, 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 ayayay. Avans, avans. Se nivo lespri. Avans. Ò, se son dè zespri ki te fè fas. Amen, wi, wi. Paske la Bible dit, ange de l'Eternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Mentnan yo te vin chache w. Wi, wi. Son bagay ou te ka ale tou vivan. Wi, depi yo te ka, wi, amen. Si sèlman yo te gade w, ou disparèt nan Sendomeng. E, sèvitè, ou touche yon lòt bagay la, kòm pawòl la anpil. On lè m avèk yon frè m, nou anndan yon kay. Epi, premye pitit fanmiy lan, pou m te kab di w, manman m toujou pran tan li fè edikasyon nou, nou tout tèmine etid nou. Sa vle di, menm fèt non fanmiy, nèg yo te di pa gen nou yonn k ap fini. Men Dye moutre yo la. Nou tout fini. Gen de bagay y ap di, yo di se pòz filozòf n ap pran. Paske lè mechan vini, l vin sou ou, e nou renmen tout, nou pa janm derespekte yo, se konsa manman m te leve nou. Li di kèlkeswa moun ki tonton w, ki matant ou, respekte yo. Kòm tonton, kòm matant. Toujou desann devan yo. Menm si moun nan fanmiy lan pa respekte pèsòn, men nou menm nou dwe respekte yo. Exact. Ou konprann? Wi. Maintenant. Wi, pou m fin avè w, moun sa yo y al legliz. Moun Bondye montre m yo, yo legliz. Yo legliz. Wi. E gen anpil flach Dye te konn ban m deja, m te gentan konnen anpil bagay de yo. Paske lè w zanmi Bondye, sèvitè, li pa jete w, li pa jete w, li zanmi w tout bon. Li zanmi w tout bon. Men, moun sa yo, se pa nan menm legliz ak manman w? Monchè, moun sa yo, sa vle di nan zònènri. Moun sa yo, yo pataje yon fwa kretyèn. Men sa vle di, sèvitè, gen kèk kesyon, tankou m pa tèlman di l, m pa t ka di l non, men yo se pwotestan. Men m pa ka fin di w yo nan menm legliz a manman m. Konprann sa m di w la? Men yo pwotestan tou. Yo pa nan menm legliz lokal. Non, men yo nan legliz, yo pwotestan y al legliz. Moun k al chofe ban. Men sa vle di nou pa pè ti sa yo. Non. Okontrè, okontrè. Donk, alò m espere ke moun sa yo. E yonn nan bagay sèvitè, ou di m èske m pa ka al preche yo? Se sèl la m ka preche yo. Gen moun k al legliz. E pa ou menm pou k al pran pòz ou pral preche moun sa ankò. Moun sa deja legliz deja. Men piske l pral tande sa k ap fèt la la. Gen de bagay ou mèt al di l, y ap di se frekan w frekan. Paske gen bagay ki fèt nan fanmiy lan deja. Lè Dye pale avè m pou m pale nan pitit manman m. Ban m di w, e ban m tou pataje yon bagay. Gen pouvwa Bondye ba w, si w kite bouch ou fèmen, ènmi ap tou fèmen bouch ou. Non, tande byen. Dye di sa ak Jeremi. Amèn. Si w pè pale, Amèn. m ap fè w pè yo nèt. Amèn. Amèn. Sa se klè. Amèn. Amèn. Quand il s'agit de vérité, Amèn. on parle la vérité. Amèn. Amèn. Paske rien que la vérité. Amèn. Amèn. La vérité. Amèn. Maintenant, paske nan nivo n te ye a, se paske mwen di ke yon nivo konsa, li pa ta sipoze, kòman m te kapab di, pou se moun k ap tande lapawòl, ki ta dwe nan yon nivo tèl. Men wi, sèvitè, gen anpil moun Satan nan dènye tan Dye di, sa t ap voye anpil moun legliz la wi. Men ou menm ki panse w legliz se ou di m sere la, pa gen lòt ke kwè nan Bondye. Non, paske levanjil la e pa lòt bagay li ye, se kwè e depann de Dye. Amèn, amèn. Se kwè nan Jezi, depann de Kris. Amèn, amèn. Se levanjil, se la bòn nouvèl. Epi, piske w kwè, ou depann de li, ou pral fè sa l mande w fè. Amèn, amèn, amèn. Amèn. E yonn nan bagay pou m di w, se yon kesyon nèg yo te poze m nan fanmi m. Ok. Piske m reponn kesyon an. M di sa pa ka fèt, nèg yo di m frekan nan fanmi sa. Nèg yo di m ap fè frekan lontan. Nèg yo di m se dènye mo, sa vle di se yon dènye estrateji nèg yo itilize. Se yon dènye estrateji. Nèg yo di sa vle di dènye pyon yo. Nèg yo di se yon dènye pon m ap lanse la epi pou m frape misye. Men piske nèg yo vini, nèg yo ap brile. E nèg yo brile an pèsòn. Sa vle di ban m di w gen jan w frape w brile, san koule, ou sanble a bèt. E Dye make w. Dan w rache, ou konprann? Tèt kraze sèvitè. Alelouya. Bondye gran. Men mentenan, sou kesyon alyans la, si m ta fè yon ti retounen ki pa tèlman. Men èske ou gentan kraze alyans sa ou refè alyans la? Wi, alyans sa. Ou dimwens, ou gentan kraze lotèl sa, ou rekonstwi yon lòt lotèl. Wi, sa vle di gen bagay ki pèsonèl. Men alyans sa, Dye kraze l deja. E si alyans lan pa t kraze, m pa t ap vin la. Paske m pa ka nan yon seri de bagay, m pa ka, tankou nan yon sans, se pa anba m anba non. M pa ka santi m poko fin libere epi pou m ka pale. M fin tann mèt mwen, mèt mwen, mèt mwen met zam mwen nan men m epi mèt mwen di ou mèt tire. Epi m tire la. Sa vle di, gen anpil moun tou menm mizik sa m potko janm ka sòti. Moun, tankou lè yo wè talan m sa Dye mete nan mwen, yo toujou di ou mèt kòmanse. M di non, m ap tann Bondye. Paske, anfèt, m ap fè mizik pou m chache nanm tou. Men m p ap fè mizik pou yon bèl figi. Pou chache lajan. M ap pale de lanmou Bondye. Paske, si, depi n gen Dye, n gen tout. L ap fè tout rès yo. Sa vle di ke, alò, mwen kontan paske se youn nan bagay ki domine anpil fanmi, e otèl familyal. Otèl familyal. Men mentenan, e kesyon m ap poze. Wi, avanse avè m. Ba yo anpil. Ou mèt avanse, nou la, nou la. Repons nou la, sèvitè. Ou mèt avanse. Kèlkeswa kesyon Bondye met sou kò òm de Dye, ou mèt poze m. Non, sè ke, se paske depi nan kòmansman. Mwen w konprann tou wi. Ou wè nou pa nan nivo terès la. Non. Amèn, ou mèt avanse. Se a sèvitè de Dye. Ou mèt, wi, m konnen. Se yon sèvitè de Dye. Amèn, amèn, amèn. Paske la bò isi a Edifa. Amèn, amèn. Nou pa gwo nèg. Amèn. Mwen konnen radyo a, mwen konnen. Mwen konnen radyo a, mwen konnen. Nou pa bezwen, nou pa gen pwoblèm pou moun. Mwen konnen radyo a. E kontinye voye radyo a vole ou menm k ap gade nou. O non de Jezi. Egzakteman. Paske radyo sa a. Amèn. Nou ap fè anpil bagay avè l. Si se pa t Bondye. Amèn, amèn. Li pa t ap la. Amèn, amèn, amèn. Alò gen bagay m pa bezwen di w de Amèn, amèn. Nou konnen, nou konnen. Men, Si se pat Bondye. Batay la pa fizik. Edifa pa tap. O non de Jezi. Men nou pap fè bak. Amèn, amèn, amèn. Nap avanse. Wi. Fas nou se devan l bay. Egzakteman. O non de Jezi. Men, mentenan, kòm ou di m ke manman w la, papa w la. Wi, manman m la, papa m la. Men èske evenman sa yo, ou eksplike yo kòman tout bagay te ye? Men manman m. Manman m te kapab di w lè m Ayiti se yon zanmi de jenou l ye pou mwen wi. Ni papa m wi. Paske Dye te ba yo angajman yo toujou kenbe l. Ok. E pou m di w yonn nan bagay, piske nèg kounye a nèg granmoun, lè m di granmoun, sa vle di nou vin ap chache la pou tèt nou nan yon sans, paske nou pa menm kote avèk yo, gen bagay m ka di. Ok. E Dye te tèlman fè manman m zanmi m, manman m konn ap ban m kòb anba chal. Pou papa w pa konnen. Pou timoun yo pa konnen. Pou lòt frè m, sè m pa konnen. Men se ou k pi gran? Non m pa pi gran, paske m dènye gason manman m. Ah, ou k dènye gason? M dènye gason manman m, men m pa dènye pitit, nou se 4 gason. M konprann sa w di. Wi. Sa vle di gen fi ki vin aprè. Wi, m fèt avèk yon fi tou. Bagay yo tèlman anpil sèvitè nan menm. Sa vle di w se yon pòte. Menm fi sa yo tou sèvitè, tout anpil bagay ap vin sou yo, se mwen Dye di men sa pou m fè. Èske fis, èske moun ki te fèt menm jou avè w la Wi, parèy mwen an la. L ap viv. Wi. Li aksepte Kris. Wi. Li konfe, Wi, alò, wi. E pa legliz men konfese Non, m konprann, m konprann. Nou fèt legliz men Dye fè sa. Paske nou, wi, wi. Ok. Men, èske li menm, nan fason ou ye dans le ministère, etanke salmis, mizisyen, èske parèy pa w la tou, kòman w santi nivo pa l la ye dans le ministère? Paske lè n ap swiv Yvan Castanou, lè w ap gade apot Yvan Castanou, e w ap gade frè l ki son pòte avè l, se kòmsi lè yo kanpe se pwisans lan k ap degaje. M ta renmen konnen èske parèy pa w la tou ou menm, èske w santi travay la fèt anndan l menm jan avè w? Wi, jeneralman, sè m nan, m ta vle salye l tou, non l se Sè Edny, Romus Edny. Sa vle di m panse li pral gade videyo sa tou, l ap wè frè l. Yonn nan fason, li se yon moun ki pran Bondye o serye. Men gen de bagay l ap viv la, m panse si l te gen kèk fayit, l ap, piske l konnen Dye fè anpil bagay avèk mwen, paske li menm tou, gon lè, li t ap pase, Dye te di m men sa pou m fè, e l te viv sa Dye te fè. Paske yo tout yo konnen. Sa vle di vini m la, se pa yon vini pèsonèl. Tout fanmiy mwen konnen, e se avè m Dye, e tout fanmi m, m p ap di w fanmiy tankou m te kapab di w manman, papa biyolojik non. Tout fanmi m konnen, e yo toujou ap di, gen de bagay Dye konn ap fè yo toujou ap di son fre, pa respè son frekan m ye. Pouki son frekan m ye? Paske yo pa ka monte. Alelouya. Jan yo vle. Wi, wi. Ok. Wi. Donk, mèsi, m panse ke aswè a la, e moun k ap tande Defa jwenn ou. E son ti kras, m panse nan mizik nou y ap kontinye beni plis. E nan lòt bagay ki pral fèt yo, ankourajman yo pral kontinye plis. E m ap di w, ti tan n ap fè sou tè a twò piti, kèlkeswa moun k ap gade m, gade, ann met tèt nou ansanm pou n pran Bondye o serye. Si w legliz, ann met tèt nou ansanm pou n fè yon feso, epi pou n bay Bondye glwa, pou n pwisan. Paske ènmi an, Satan, ban m tou di l, e pa non l m ta site non, paske m ta sèlman di pa respè tenten an, m ta tou di fatra a. Men m oblije site non l pou moun ka tande, se yon tenten l ye. Sa vle di, pa kite Satan domine sou ou, fè sa l vle sou ou. Pran responsablite w epi domine, frè m, sè m. Alelouya. Merci, merci à tout le monde. Donk, jan w t ap tande a, e jan m te di w depi oparavan, nou genyen salmiste Edno ke ou t ap tande, ki mèvèy, kote Bondye soti avèk li. C'est l'une des raisons nou souvan di, lè w se kretyen ou kretyen. Se pa yon kesyon de jèn, se pa yon kesyon de granmoun, men se yon kesyon de sèvi Bondye fidèlman. M espere ke ou menm k ap swiv, k ap tande, ki pral tande, ou pran anpil leson. E m panse ou pral pataje ak yon zanmi pou l ka pran men l dan levanjil. Mentenan, Salmiste Edno, kòm nou pral rive nan fen emisyon an. Mentenan, si n ta fè w antre nan mizik ou, nan premye mizik ou, kòman eksperyans sa te e mizik ou gen anndan studio a, e kilè sa pral sòti? E jeneralman m gon preparasyon m ap fè, m te kab di sou plizyè mizik. Men anfèt, m poko fin bay yon dat ke men kisa m pral fè, men kisa m pral lage. Jeneralman, mwen menm se yon moun ki aji yon jan. Tankou mizik mwen w ap fè la, ou wè m sòti la, gen anpil moun k ap di poukisa gen anpil bagay ou pa t envite m. E pou m di w, pou mizik sa sòti, jeneralman, se pou konfime otèl la. Èske w la? Yeah. Tout moun ki te ka ede m, malgre m konn ede yo, tankou ede m, tankou pou ban m bakòp antanke mizisyen. Yeah. Nèg sa yo m pa janm ka jwenn yo. Men malgre yo bezwen sèvis mwen epi m fè yo jwenn mwen. Men yo menm yo pa janm disponib pou ou. Non. Men m gentan wè batay la pa yon batay ki konsa. Yeah. M di dja. Epi m rive yon moman, Dye di, ah, moman rive. Men se sa k fè m di w bezwen vyolan. Gen de moman k rive sou ou, ou pa kite l rate. Non. Epi m di nenpòt jan sa ye, ou konnen kijan bagay yo difisil. M ka rete tankou gon bagay ou pral fè ki enpòtan epi ou wè tout difikilte parèt. Men m di gade, m p ap gade dèyè. Tout sa li di l ap fè pèsòn pa ka bloke sa. Lè li vle aji, pa gen baryè pou li. Epi m aji, mizik mwen fèt. Sa vle di, m poko ka bay yon dat, men m panse radyo Edifa se radyo pa m e nou tout se pa m, pastè pa mwen. Sa vle di n ap toujou rete an kontak kèlkeswa sa k ap fèt, m ap fè nou konnen. Ok. Men èske mentnan ou gen kèk pwogram konsè oudimwens aktivite ou gen an èv? Wi, m gen yon pwogram, m gen kèk pwogram an èv, sa vle di nan fen ane a la m ap wè kòman m ka lanse, paske m gen yon piblik ki deja ap tann mwen, e m te kapab di m tou salye Piscina de Bethesda, e ki a Mendoza, sa vle di se mwen menm y ap tann. Men ou konnen, m te santi sa se yon chaj li ye pou mwen, sa m vin fè jodi an la, paske anfèt moun ki konnen m lè m ap adore Bondye, anfèt m se yon mizisyen, m se yon adoratè tou. Lè n ap adore pou Bondye, alò ti David pa ka danse avè nou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di Bondye twò gran. Wi, m konnen David pa ka danse avè w, paske David ale deja. Alelouya! Amèn, amèn. David ale deja. Donk, mentenan, e sa vle di ou panse ke nan fen dane a, ou ka lanse yon aktivite. M ka lanse yon aktivite. De konsè. Wi, e kèlkeswa sa k ap fèt tou, m ap fè w konnen. E paske se fanmi m nou ye, se pa m nou ye, m ap fè w konnen epi pou ka konnen e pou nou la tou. Radio Edifa. Non, alò m panse ke depi ke Edifa konnen, m panse depi moman e pa ta gentan gen yon aktivite ke ki gentan ankonbre nou, m panse ke Edifa disponib. Donk, an en mo, mentenan, ki konsèy ou kapab bay zanmi Edifa k ap swiv nou e ki pral swiv nou atravè temwanyaj sa? Konsèy mwen te kab ba yo. E m ap di w sa, menm jan Jezi di sa, m ap di nou la an verite wi, paske m konprann pawòl sa a, lè Jezi di l. Sa vle di, frè m, sè m, kèlkeswa kote w ye, Youn nan bagay lè m ap priye pase tan entimite m avèk Dye, m toujou di li pa twò piti, m pa twò piti pou m mouri. Konsa tou m pa twò piti pou m pran Bondye oserye. Yes. Sa vle di, ban m tou pataje laj mwen, moun yo ka panse se yon timoun paske m fin granmoun la. Paske ane a la, m nan 29 pral 30 an. Oh. Sa vle di. Konbyen ane w gen? M nan 29 pral 30 an. Ou nan 29 pral 30 an? Wi. Epi ou pa wont chita kote m ap di w granmoun? Sa oh sèvitè son ti granmoun li ye. Nou pa ka mesi. Wi. Sèvitè son ti granmoun. Son ti granmoun li ye sèvitè. Non monchè. Alelouya wi. Epi e. Fon ti desann volim granmoun nan. Amèn amèn amèn. Konsèy m vle ban nou, banm di w. Depi w pran Bondye, li enposib pou w pran Bondye oserye li menm pou l pa pran w oserye. E gen de bagay Bondye pral fè pou ou, se lè w obeyi, lè w swaf w ap jwi yo. Tout tan w pa obeyi Bondye ou pa ka jwi anyen li genyen pou ou. Lè m di w obeyi sèvitè, bon m di w, bon m tou rive la avèk ou paske se yon konsèy m ap bay pou m konkli. Pèp Izrayèl la yo fè 40 an nan dezè a, pa vre? Avè yon sèl rad. Men piske yo konnen yo nan volonte Bondye, sa moun ap di pa enkyete yo. Lè m vle di w sa, kèlkeswa kote w ye, jan w wè sitiyasyon an ye, depi w nan men Bondye, gon w lè li gentan planifye, li pral fè w souri. E m tou di w li gen sipriz pou ou, pran l oserye. Yes. Yes. Mentenan, sa se konsèy yo konsènan temwanyaj ke ou sot pataje. Men si w ta gen yon dènye mo an favè de Difa ak la fami de Difa konsènan Edifa, ki konsèy li te kapab bay? Amèn. E konsèy mwen te kab ba yo, piske mwen wè ekip la se yon ekip k ap fè yon travay ki vrèman enòm, paske m ap swiv nou e m ap swiv nou kèlke tan, m ap di w, ou pa gen anyen ou ka ba yo, paske nou rive lwen, paske m ap swiv nou, gen moun ki pale m de nou deja. Piske travay sa, m wè se yon travay, paske travay Bondye li ye. Byen ke dèfwa se nou k pou di l, paske lè n di bagay li kreye, ou konprann? Ankouraje yo, kèlkeswa kote w ye, depi w moute sou temwanyaj la, kontinye abòne, pataje, Kèlkeswa kote w ye, envite yon lòt zanmi w abòne. Paske se travay levanjil y ap fè. Lè w fè l tou, Bondye li menm, l ap kontinye mete bagay nan grenye w, o non de Jezi. Mèsi, m panse ke se yon gran plezi pou la fanmi Edufa, pou mwen menm, pou tout ekip la, pou n te kapab resevwa w nan radyo Tele Edufa. E m panse tout ekip la kontan wè w. E tout ekip la santi yo kontan pou n te pataje ti moman sa a ansanm. M espere ke se pa yon dènye moman. Se ka yon premye, men ki pa yon dènye alafwa. Donk, m espere ke Edifa disponib. Tout tan Bondye bay gras nesesè, gen chans, m panse ke Edifa disponib. Pa egzanp, si w gen kèlke pwogram, jan n konn di, nou pa gen pwoblèm paske si nou youn ede lòt. Ede lòt. Donk, mwen salye tout moun yon lòt fwa ankò e mwen di tout zanmi ki t ap swiv nou, pa bliye pataje, abòne, like, kòmante Radio Télé Edufa. E toutalè, pa bliye 21 an, nou poko fini. Men depi nan kòmansman m te di w se te yon emisyon espesyal. Donk, se yon moman espesyal nou te gen pou ou kòm yon sipriz tou, men ke ou pa t dwe pa tande. E pou konprann lè deklarasyon yo ap fèt nan 21 an, gon reyalite espirityèl ou dwe konnen. E temwanyaj sa yo, m espere ke yo edifye nanm ou, edifye lespri w pou konnen avèk Dye nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Frè Edmo, Bondye beni w, Bondye avè w, se t on plezi. Se avèk anpil plezi. M kontan wè w. Amen. M te kontan rekonèt ou. Amen, m kontan wè w. Mèsi. Amen. Bondye beni w. Mèsi a tout le monde. N ap wè yon lòt fwa ankò, swa pli ta. N ap tann ou pa bliye. Rete tann toutalè nan 7 è la Edifa. Edifa pou tou anlè frè ak sè, sa w panse? Edifa ka tou ret anlè. E ou menm, ou ka kontinye pataje, kontinye beni atravè Radio Télé Edifa. Mèsi a tout le monde. Se t on plezi. Bondye beni nou.